Èske w konnen istwa 3 vach ki te toujou ansanm? Met videyo sa nan favori, mwen pral rakonte w li. Te gen 3 vach ki t ap viv au sein de la forêt. Yon vach blanch, yon vach nwa e yon vach wous. Pou pi rapid, olye de wous lan m ap di wouj pou nou kapab konprann. 3 vach sa yo se te 3 zanmi yo te ye, yo t ap viv nan forè a. E chak jou yo te toujou ansanm. Anyen pa t janm ka separe 3 vach sa yo. E okenn lòt predatè nan forè a pa t gen pouvwa sou yo, paske yo te tèlman ini. Yon bon jou, enben pandan ke lyon l ap travèse nan forè a, li voye zye l, li wè 3 vach yo. E lyon an tèlman te grangou, li fè fèt, li di li sove. Malgre lyon an l ap tann kilè pou vach yo separe pou l kapab pran yo, vach blanch lan, vach nwa e vach wouj lan te toujou ansanm. Tout kote, yo pa t janm separe malgre anpil jou te pase. Lè lyon gade l wè finalman grangou ap tiye l, li di wi, l ap vini avèk yon plan. Enben li parèt kote 3 vach yo. Li di, bonjou medam, mwen kontan wè nou. Enben vach wouj lan li menm, enben li di, konpè lyon, nou kontan ou ba nou vizit, paske ou mete plis bèlte nan forè a. E vach blanch lan avèk vach nwa di, sa k ap pase vach wouj lan konsa? Èske l pa konnen ke lyon pa vle wè vach? Enben, menm moman, vach wouj lan, li kòmanse atache l avèk lyon. Paske lyon an di, mwen menm avè w, nou sanse genyen menm koulè. Chak jou, enben, y ap pale, malgre lòt vach yo fè tout sa yo kapab, vach blanch, vach nwa, yo fè tout sa yo kapab, men vach wouj toujou ap pale avèk lyon an. Yon bon jou, lyon an di vach wouj lan konsa, èske nou pa wè vach blanch lan, se li menm ki diferan de nou twa? Ou menm avèk vach nwa, nou gon koulè fonse. Men gade vach blanch lan, gad jan l pal, gad jan l diferan. Enben, li vin gate amoni an. Sa w panse si m ta manje l? Enben, reyèlman vre, vach wouj lan dakò pou lyon manje vach blanch lan. Enben, kisa w konnen vach wouj lan fè? Piske yo pa janm separe, li kenbe vach nwa nan pale, nan pale, nan pale, jiskaske vach blanch lan vin pou kò l e lyon an arive manje l. Enben, apre yon semèn pase, lyon an tounen kote vach wouj ankò. Li di konsa, gade kijan mwen menm avè w nou gen menm koulè. Gad jan vach nwa a li diferan de nou. Vach nwa a li pa ta dwe nan mitan nou, paske se mwen menm avè w ki bon zanmi, se nou sèl ki dwe menm kote nan forè a. E reyèlman vre, vach wouj lan, li dakò paske li wè vrèman li gen menm koulè avèk lyon an. E men lyon an, enben li manje vach nwa a, e lè sa, vach wouj lan li kontan paske sèl li menm kounye a ki gen menm koulè avèk lyon an. Enben malgre sa, apre yon semèn ankò, lyon an grangou pi rèd. E li di vach wouj lan kounye a, jodi an se jou pa w, prepare w. Kounye a, vach wouj lan mande, kòman sa? Li di, èske pa zanmi w ye? Li di, mwen pral manje w menm jan m te manje lòt yo. Kounye a, tout sa vach wouj lan di, lyon an pa deside konvenk, li di, m ap manje w. E lè vach wouj lan wè sa, li di, avan w manje m, kite m kriye. E pandan ke vach wouj lan ap kriye, li di, depi jou ke mwen te zanmi lyon an, m te mouri. Depi jou ke mwen te fè ènmi avèk vach nwa, mwen te mouri. Depi jou ke mwen te separe avèk vach blanch lan, enben depi jou sa a, lyon te gentan manje m. Enben lè l fin pale, enben lyon an, li devore vach wouj lan. Sa pou konnen nan istwa sa, a chak fwa ke nou ini, enben nou fò, nou ka reziste. Men di moman ke nou kite yo pran diferans nou, yo mete nou dozado, yo divize nou pou nou renye, enben kèlkeswa fondman, enben l ap ranvèse. Se sa k ap pase nan peyi nou kounye a. Pataje mesaj sa a bay 3 moun.